Kijan m wè kesyon Muscadin an? Se yon ti machann ki chita bò lari a k ap fè fritay byen gou. Ou tande? Epi kon w pran l ou mete l nan estrikti ou di l la fò w respekte prensip sa la, fò sa, fò la. Epi gon kote li rive ou gentan wè moun pa vin manje la ankò. Nou tande? Li di men kòman li pran Guy Philippe. Men kòman li pran Muscadin. Se kankou yon ti machann fritay k ap fè ti fritay, vann ti fritay li byen pwòp. Epi ou pran li, ou mete l nan estrikti, epi se rete ou rete konsa, ou wè moun pa vin manje la nan men n ankò. Ekoute, lè w fè analiz di diskou, analoji sa a pa senp. Lè analoji sa a enskri nan yon chan semantik e semyolojik, li gen tout sans negatif e konotasyon e stigmatizasyon sosyal. An dotre tèm, sa Guy Wewe fè la a, sa Guy Wewe fè la a, li pi danjere. Bon, m p ap di, m p ap di l menm li egal a sa Lynn te di an. Sa Guy Wewe fè la a, analoji l pran la a, li pi, gade, li pi danjere ke pa Lynn. Mande m poukisa. Te m esplike nou poukisa. Ou wè kesyon lang andedan sosyete, Lynn te soulve pwoblematik lang lan. Men Lynn te dirèk. Lynn di Guy, Lynn di, a, e, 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 Muscadin pa ka pa, ki lang Muscadin pale? Muscadin pa pale pyès lang, menm kreyòl li pa pale. La, Lynn dirèk, li atake dirèkteman avèk Muscadin. Mentnan pèp la, fanatik Muscadin yo estomake paske Lynn ale dirèk, Lynn ale dwat. Lynn pa ap itilize okenn figi, okenn touni. Li just ale dwat. E se sa k pral esplike Lynn pral pran bwa kale a. Se sa k pral esplike Lynn pral pran tap li pran. Paske Lynn ale dirèk, Lynn di a ou menm, dededede. Men ou konnen kòman, ou wè sa Guy Wewe fè a? Fò se yon nèg ki te at least fè yon bon reto oubyen yon bon filo pou konn sa sa vle di analoji. Te m esplike, te m di sa m di a la. Fò se yon nèg ki te fè yon bon reto, yon bon filo, oubyen ou etidye pou te konprann sa sa vle di analoji. Lè l di konsa, se kòmsi, se kòmsi ou gen yon machann fritay. C'est ce qu'on appelle rabaissement social. Li asosye endirèkteman. Endirèkteman, li asosye Muscadin avèk yon nivo sosyal, yon estati sosyal ki ba andedan sosyete a, se yon machann fritay. Paske an reyalite, li konn sa l ap di a la, li konn sa l ap fè a. Men fò al lekòl pou konprann game. Li pa di, li pa di, li konnen si l di, a monchè, a monchè, Muscadin se yon machann fritay, se yon vye machann fritay k ap vin ranse nan figi moun. Si l di sa, l ap pran bwa kale nan men fanatik yo, nan men pèp la, moun ki renmen Muscadin yo. Men ou konn sa l fè? Li itilize yon touni analoji. Li di, mwen menm, men kòman m konprann sitiyasyon Muscadin an. Se kòmsi ou gen yon machann fritay k ap vann ti fritay li byen pwòp. Sa vle di, Muscadin se yon komisè gouvèneman ki la k ap fè djòb konbat gang nan Nip. Epi, ou pran machann fritay sa a, ou vin ba l yon estrikti. Epi ou pran machann frit, ou pran Muscadin, ou pran Muscadin, epi ou vin mete l prezidan. Sètadi ou mete l nan estrikti prezidansyèl. Sa k pral pase l? W ap pran rete konsa ou wè moun pa vin manje nan fritay ankò. Ebyen guess what? W ap wè si w pran Muscadin w mete l kote l ye a. W ap wè ou twouve nan yon sitiyasyon li p ap gen menm, li p ap bay bon fritay ankò. Paske moun p ap ka manje, paske li p ap bay rezilta, fritay yo p ap bon ankò. Se sa k fè moun p ap vini. Fritay yo p ap bon. Sètadi, si w pran Muscadin, ou retire l kote l ye a, kote l ap bay bon ti fritay, bon ti rezilta, ou pran l, ou mete l prezidan, ebyen, kòm li tèlman pral voye kaka, li pa gen konpetans pou sa, ebyen monchè, li p ap bay rezilta, li p ap ka fè anyen, paske se nan, se, se nan, se, se kote l te ye a kòm machann fritay la, se la pou te kite l. Te m esplike nou byen. Ban m reponn, ban m reponn Guy Wewe kounye a, ban m fè klas, ban m fè, ban m fè lekòl pou Guy Wewe. E se sa k fè, sa k fè gen moun ki di m frekan, m pa frekan. Ban m reponn ou Guy Wewe. Ban m reponn ou Guy Wewe. Toudabò, m ap di w, ou fè yon gwo tantativ pou krache atravè yon figi, yon analoji, sou yon nèg k ap fè yon travay kolosal, ki pran le risk, ki mete vi l an je, e menm avni politik li an je, pou l pwoteje yon popilasyon ki anba l nan yon jiridiksyon, kote ke menm Leta santral, klas politik lan, abandone. Ou enplisitman deside, atravè yon figi, yon touni, pou krache sou Muscadin, pou rabese l sosyalman, pou fè l konprann ke li pa alawotè, li pa diy, il n'a pas les compétences requises pou l ta vini an kèlke sòt prezidan de la Repiblik. An dotre tèm, ou vle fè l konprann ke sèl kote Muscadin ka bay rezilta, se kote l ye a, antanke machann pwason, machann fritay, nan depatman Nip lan, just kite l la, epi l ap bay rezilta. Men kou yo pran li, yo mete l nan nivo palè nasyonal prezidansyèl pou l a gon peyi nan men l, li p ap bay rezilta. Sa montre m ke ou se yon nèg ki ekstrèmeman inyoran. Inyoran paske ou pa kapab detèmine kapasite yon moun pou l dirije yon peyi sou baz orijin sosyal li. 1. Ou pa kapab detèmine kapasite yon nèg pou l dirije yon peyi sou baz travay ke l te konn fè antanke CG. Te m esplike w byen, Guy Wewe. Pou yon komisè de gouvèneman, fò w etidye dwa. Pou prezidan, yo pa mande pou etidye anyen. Ou tèlman enbesil, ou tèlman sòt, ou tèlman iletre, ou tèlman inyoran, sa yo mande pou, gade, kritè yo mande pou CG, pou komisè la, li pi di ke pou prezidan. Pou CG, il faut que at least ou gen yon lisans an dwa. Pou CG, wi. Men pou prezidan, daprè konstitisyon peyi Dayiti, pou prezidan, konstitisyon pa mande pou gen yon diplòm. Konstitisyon pa mande pou gen yon diplòm. Tèlman sòt. Ou konn sa k fè konstitisyon an enbesil, idyo, nèg sòt. Ou konn sa k fè konstitisyon pa mande pou prezidan ou bezwen diplòm? Paske an reyalite, daprè la konstitisyon, le président est un mineur. Ou konn sa sa vle di? Lè yo di w se yon minè, yon minè an reyalite, li pa oblije gen konn konn li, gen konpetans pou l egzèse fonksyon an. Ou tande sa m di w lan la? Paske pa gen lekòl kote moun al etidye prezidan. Pa gen okenn lekòl nan mond lan moun etidye prezidan kòm enbesil. Pa gen okenn lekòl nan lemond ki bay diplòm pou moun vin prezidan. Pa gen okenn lekòl nan lemond kote w al lekòl ou di w al etidye prezidan. Paske prezidan n'est pas un métier. Se yon fonksyon. Te m pale avè w byen, inyoran, enbesil. Ou ka etidye gouvèneman. Se sa k fè, lè w al etidye, w al etidye syans politik. Yon prezidan bezwen konseye. Yon prezidan bezwen konseye. Se sa k fè yo ba l konseye. Des experts. Men sa yon prezidan bezwen, li bezwen le sens patriotique. Li bezwen gen konviksyon politik. Le président doit être visionnaire. Li dwe renmen peyi l. Li dwe yon bon sitwayen. Se sa yon prezidan bezwen. Se kalite sa yo yon prezidan. Se sa k fè yo di li pa dwe janm renonse a nasyonalite l. Se sa k fè yo di li pa dwe janm komèt yon krim. Se sa k fè yo di li pa dwe janm, daprè konstitisyon wi, paske konstitisyon an bezwen ap fè an sòt ke yo chèche des hommes et des femmes ki pa bezwen konpetan, des hommes et des femmes ki travèse pa yon santiman patriyotik egi, ki renmen peyi, ki prè pou l fè nenpòt sakrifis pou l ede peyi l, pou defann peyi l. Se poutèt sa yo pa etidye prezidan. Si se te, si yo te etidye prezidan, Trump pa t ap prezidan Ozetazini. Enbesil! Idyo! Si yo te etidye prezidan, gen nèg nan mond lan ki pa t ap janm prezidan, paske yo pa t pase nan lekòl prezidan. Si yo te etidye, si yo te gen yon lekòl ki te ansenye prezidan, kòman pou yon bon prezidan, se sa k fè w ap wè nan konstitisyon an, c'est le gouvernement qui est responsable devant le parlement, pas le président. Le président est responsable par devant le peuple nan eleksyon l ale. Enbesil, idyo, se sa k fè ou wè nou gen mikwo nan bouch nou, nou gen mikwo nan bouch nou, men nou kankou yon dal chalatan. Nou gen mikwo nan bouch nou, nou tankou yon dal chenapan, yon dal senj k ap repete betiz. Se sa k fè w ap wè nan konstitisyon an, nenpòt sitwayen ki ranpli kritè Daprè konstitisyon an, ou pa bezwen diplòm pou poze kandida. Enbesil, idyo, nèg sòt, kana sovaj, inyoran. Paske le prezidan, se li menm ki pral sou baz yon pwogram politik pral bay oryantasyon kòman l wè sosyete a, kòman m ta renmen sosyete a ye. Se le vizyonè, kòman m ta renmen peyi a ye. Ou pa bezwen fè grand zetid pou sa. Ou pa bezwen diplòm pou sa. Ou pa bezwen pase nan, ou pa gen inivèsite ki ansenye sa. Se poutèt sa, ou gen yon premye minis, ou gen yon gouvèneman, ou gen des technocrates. Paske se yo menm ki an chaj de kondwi, pou yo kondwi sa yo rele la politique de la nation. Se pa le président, le président donne l'orientation. Se sa k fè Ozetazini, Trump bay oryantasyon, men policy maker yo, kabinè yo, konseye yo, advisor yo, se yo ki fè sa yo rele policy. Se yo ki crafted policy yo. Yo pran ide Trump yo, yo fè yo tounen policy. Yo enplemante yo. Enbesil, idyo, tèt poul. Nèg sa yo, se yo menm ki dwe, se yo menm ki dwe pase nan lekòl de gouvènans. Se yo menm ki dwe pase nan inivèsite pou y al konprann kòman ministè politik fèt, politik piblik. Men pou èt prezidan, w ap wè majorite nèg ki teknokrat, yo pa patriyotik. W ap wè majorite nèg ki minis, yo pa patriyotik. Paske djòb yo, se pou yo dirije l'administration de l'État. Se pa pou dirije peyi. Paske fò w renmen peyi w pou prezidan. Men w pa bezwen diplòm pou sa. Diplòm pa aprann ou renmen peyi w. Ou ka gen tout diplòm ki te ka genyen epi w se yon apatrid. Ou ka gen tout diplòm ou te ka genyen pandansetan w se yon trèt pou peyi w. M pral ba w yon ti egzanp idyo. Desalin pa t konn li non, nèg sòt. Men se te yon vizyonè. Li akonpli yonn nan pi gwo bagay ki gen. Dayè, Desalin, antanke vizyonè, se premye, wi, anperè nwa ki pral egziste nan Karayib la, wi, nan Amerik la, wi. Ou pa t konn sa? Li pa t konn li non. Enbesil, idyo. Anperè, wi. Kana sovaj. Nou, ou konn ki pwoblèm mwen genyen? Se ke nou panse nou ka pale sou tout bagay. Nou panse nou ka pale sou tout bagay. Kounye a w estime ke yon nèg tankou Muscadin ki kiltive yon sèten sans patriyotik, li pa abilite pou l vin prezidan? Se ki baz ou estime sa? Kòman w fè, kòman w fè dedwi sa? An, se sa k fè w konpare l a yon machann pwason, a yon machann fritay? Ou fè analoji sa a? Paske yo aprann ou nan sosyete ou viktim. Yo aprann ou nan sosyete yon machann fritay pa ka vin prezidan. Sa t aprann ou sa? Li pa yon sitwayen? Machann fritay la pa yon sitwayen? Machann fritay la gen dwa pi patriyotisme pase ou menm ki fè gran etid la wi. Machann fritay la, te m esplike w byen, Guy Wewe. Petèt ou se yon esklav a talan, yon esklav domestik. W ap pale san w pa metrize sa w ap di. Paske vous ne maîtrisez pas les mécanismes sociaux. Ou pa konn sa yo rele estrikti sosyal. Ou pa konn sa yo rele kontradiksyon sosyal. Ou pa konn sa yo rele rapò sosyo, rapò de pwodiksyon. Ou pa konn sa yo rele dominasyon sosyal. Ou pa konn sa yo rele, an kèlke sòt, kontradiksyon sosyal. Ou pa konn sa yo rele konfli, konfli de klas, konfli klas sosyal. Ou pa konn bagay sa yo, stratifikasyon sosyal. Ou pa konnen yo. Te m esplike w sa m vle fè w la konprann nan byen, enbesil. La société est structurée de façon telle, de façon pyramidale, li striktire, li yerachize e li stratifye. Se pa tonbe du ciel non, c'est voulu, enbesil, idyo. Yon moun ki machann, ou gen dwa panse yo aprann ou ke se yon chwa l fè, e pa vre. Pa egzanp, ou wè ou menm, ou wè jodi a la, ou pral panse ke se efò w fè ki fè w la, non. Mentnan poze tèt ou kesyon an, si w te fèt, si w te fèt nan yon famiy brant, èske se dèyè telefòn sa a, dèyè mikwo sa a ou t ap vin ranni la? Te m di w byen pou w konprann sa yo rele estrikti sosyal, klas sosyal, stratifikasyon sosyal. Paske li detèmine konsyans ou. Se sa k fè w pa gen konsyans sivik. Ou pa menm gen konsyans de klas ou ladan l. Nan may ou, ou panse w ka minimize. Ou panse w pi enpòtan pase yon machann pwason, yon machann fritay. Ou pa vre? Ou pa pi enpòtan pase yon machann fritay, enbesil, idyo. Ou pa pi enpòtan pase l. Sa t foure sa nan tèt ou? Sa t aprann ou sa? Non? Ou fè de konpwomisyon, ou fè de konpwomisyon pou rive kote w ye a, atravè dinamik sosyal yo. Sètadi ke gen kote w fè kèv pou w kapab an kèlke sòt ou konfòme w sosyalman pou w ka rive nan jwenn ti bout pen sa pou w mete sou tab ou. Men an reyalite, vous n'êtes pas un homme de conviction. Si w te yon nonm de konviksyon, se pa konsa non ou t ap navige. Ou konn sa w t ap fè? Ou t ap enskri tèt ou nan yon dinamik de chanjman sosyal. Ou pa t ap al egzibe kòmsi w reyisi, ou pa reyisi. E se la pwoblèm nan wi, se sa k fè ou ka konpare, ou ka fè analoji sa a yon machann pwason, nan se nan may ou, machann fritay la, li pa anyen. E sa wi k nan may ou. Se sa k fè w di wi, si yo chanje estrikti, anyen p ap mache. Paske an reyalite, chanjman sosyal, ou pa konn sa? Ou wè ke ou dwe fè mobilite sosyal. Ou dwe fè konpwomi, gen t fè masisi, gen t vann nanm yo, gen t vòlè afè moun, gen t ranpe nan mouda milat, gen t ranpe nan mouda siwo libanè pou yo ri, pou yo rive, pou yo ka gon mikwo nan bouch yo, gen menm nan yo sousou, yo visye, paske ou krache sou karaktè w nan pwosesis lan pou rive. Se sa k fè, a un certain niveau, psikoloji sosyal, lè w rive kote w ye a, igo w anfle paske w tèlman fè sakrifis, tèlman w fè konpwomi, Kounye a sèl fason pou santi ke w egziste kote w ye a se krache sou yon lòt. An reyalite pakou w lan ke sistèm nan, sosyete a kreye pou ou, pou l rele w, pou l di w ke ou fè siksè. Paske siksè a andedan sosyete a, se kapasite w genyen pou konfòme w wi. Se kapasite w genyen pou ranpe wi. Se kapasite w pou genyen pou fè konpwomisyon wi. Se kapasite w genyen pou krache sou karaktè moun ou, epi pou rive. Paske lasosyete, an reyalite, yo pa konpanse moun ki gen karaktè. Lasosyete pa konpanse, pa rekonpanse moun ki gen dinite. Lasosyete pa rekonpanse moun ki gen konviksyon. Lèzòm de konviksyon, lèzòm de karaktè, w ap wè, malgre yo nan sosyete a, se yo ki soufri plis, paske y a des compromissions ke yo pa prè pou yo fè. Ce sont des hommes ki konvenki, yo pito angaje yo nan yon batay pou chanje estrikti sosyal yo, pou chanje sosyete a, pou pèmèt sosyete a konèt yon transfòmasyon de kondisyon sosyo-ekonomik yo, a se nivo la, yo gon konsyans ke sa pa vle di yo anyen si yo chanje klas, sa pa vle di yo anyen si yo chanje strat, sa pa vle di anyen si yo chanje estrikti. Ce qui est important, il faut changer radicalement l'ensemble de la société, changer les conditions socio-économiques, changer, transfòme paradigm yo, chanje paramèt ekonomik yo. À cela, l ap akonpli quelque chose. Men yo rey, Sa w rele reyisit pèsonèl la, yo sanksyone pa yon mikwo ki nan bouch ou avèk yon stidyo ki petèt ka koute w 50 000 dola. Se sa w rele reyisit, o pwen ke w santi w tèlman byen chita pou w ap krache sou yon moun e sou yon machann. Ou pa plis ke machann nan, non. Ou pa plis ke machann nan. Ou senpleman gen de konpwomi, gen de koub ke w fè, gen de wout ke w fè, ke sosyete a fè w konprann yo rele l efò. E pa vre, mes chers amis. E pa vre. Paske gen de bagay ou fè, si w te fèt nan yon fanmi Brandt, ou pa t ap fè l. Gen de bagay ou fè, si w te fèt nan fanmi Meuse, ou pa t ap fè l. Gen de konpwomi ou fè, si w te fèt nan fanmi Abdala, ou pa t ap fè l. Se sa k fè ti nèg tankou w, ou pi danjere. Paske mezi pou mezire tèt ou, se pa Brandt, se pa Martine, se pa Meuse, se pa Boulos, se pa Dimitri, men se machann pwason an, machann fritay la, se li menm ou pran kòm mezi pou kapab evalye siksè w. Ou se yon moun ki pla, ou se yon òm ki, ou se yon moun ki gen karaktè chyen, ou pa moun ditou. Sa vle, sa moutre nan ki nivo ou ba, ou tè atè. E se sa k fè yo ba w mikwo. Dekwa pou ka vann tèt ou kòm yon modèl de reyisit. Pou ka pyeje jenès k ap vini an. Pou yo ka vann ou kòm yon modèl de reyisit, pansan ke w fè efò pou rive kote w ye a, epi ou panse w gen yon dwa pou pale e krache sou moun ki pi ba pase w. Ou lespri w sal, nanm ou sal. Vous n'avez pas une conscience de classe en tant qu'un ti nèg. Ou pa konprann kòman sosyete fonksyone. Ou pa konprann dinamik sosyal. Ou pa konprann rapò de pwodiksyon. Ou pa ka fè yon bon analiz marxiste. Ou pa konprann rapò de klas yo. Ou pa konprann bagay sa yo. Ou pa konprann konsyans de klas, stratifikasyon sosyal, sikoloji. Ou pa konprann yon mèrd! Si w te konprann sa, bouch ou t ap tranble avan w fè analoji.